Pa chache nèg ki ka pote w pou janbe w. Kounye yo janbe w, ou tou pa ka janbe. Anèl li fè tèt fè la? An di konsa Anèl? Se vre? Ah, pye Anèl kase? Pye Anèl kase papa. Anèl pase, li pale avè m nan telefòn. Pye kase? Mezanmi, cheri wè nèg yo leste a? Zam yo kanle a, yo gentan twò lwen, yo pa ka wè yo byen. Yo gentan twò lwen. Zam ki anlè men yo konsa, yo pa ka wè yo byen. M pa kwè yo pa di Sweet kase pye Anèl non. Men Sweet ap pale, m pral fè w tande l. Pye ki moun ou kase a? Tout bon? Wi. Men kase la. Hein? Men gon eleman di sa la tou, eleman di sa la, li pa la misye. Di gon eleman ki pa la misye la, li di men eleman pale wi. Ah, Sweet kase avèk Anèl? Se vre? Wi, men gon eleman di sa nan leste a la, eleman pase la. Eleman di pale avè misye nan telefòn. Eh! Anèl mèt te gen se depi se pwent te gen nan peyi a. Depi kote kòmandan Philippe li pa ka pa bagay la. Ou kisa Anèl te ye? M tande Anèl gen pwen. Atè Anèl kote Anèl jwenn pwen an? Kote Anèl jwenn pwen an? Yo! Tèt chaje. Kote Mwen menm m pa konn dlo a non mwen menm. Hein? Oh, ou pa fè nèg yo janbe avè nèg yo. Nèg yo janbe avè w, janbe. Janbe, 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 janbe. Janbe kounya se anime moun y ap anime nan kafou a la, pran plezi. Pran plezi Anèl, pye Anèl kase, pye Anèl kase. Kòmandan Philippe kase pye Anèl, anmwe, anmwe, anmwe. Depi Anèl pran pòz li gen pwen, kote pwen sa te ye? Kot pwen sa? Men ou kwè sa nèg bagay? Si w kwè sa miche bab pou bab, si w kase pye miche sèk, miche vòltije. Pye Anèl kase anba bal. Ou fout pran pye miche kanmenm, pye miche kase anba bal. Ou fè l kaka. Ay! Ay! Kòmandan Philippe! Anmwe, kòmandan Philippe, anmwe, anmwe! Nèg krazèt la. Imajine w pa.